ap tcheke l, y a bezwen konnen si nou ret nan menm kay. Y a bezwen konn anyen, nou chak pran ti bagay pa nou. Sa k gen, ou pa mennaj ou ankò? Ah, ou te gon mennaj? Oh, kòman sa? M pa konnen m te siyen kontra ke nou pa ansanm ankò non mwen. Depi kilè ou fè siy dakò avè m? Pa sou bras? Kòman fè pa sou bras la? Bon, e sa m ap chèche pou m pa ta sou bras? Fò ti vire mwen. Vire. Fò m wè anvan pou m vire. Ok, konbyen, si m bezwen pran ti pèz. Kòm se yon ti pèz tou piti, konbyen kòb? 5 dola ou bezwen sèlman. Oh, oh. Vire mwen, vire mwen, pou m wè si m. Ou pa bay pou 2 dola? Ban m kanpe pou m ba w esplikasyon sa a, cheri. M pa bay moun lajan m konsa. Fanm pa manje lajan m konsa. M peye fanm sou bote l. M wè w vo 5 dola, m ap ba w 5 dola aprè sa pou w ban m yon kraze. Ni, la, ni ke te di m pa bay lajan wi. Men jou a poule m nan, cheri fout. M ap fouk achte lajan pou ou. Tout lajan ou bezwen cheri m ap achte l pou ou. Wi. Sansasyon an fè m trangle. Chemiz ou bèl bebe. Cheri men l nan pòch sa ou mèt pran l. Frè m nan ap voye lòt mwen, ou fout mèt pran tout. Ou mèt pran tout cheri. Kòmsi cheri w ap kite avè m pou plat manje? Kòmsi w pa sonje lè w t ap renmen avèk yon plat piga pou yo te retire nan mwen? Men cheri nan moman m te gen bras men kounya m pa gen bras kisa m fè? Ebyen e menm jan an. M pral jwenn yon lòt ki t yon dezyèm retire nan mwen.